pou le pèp ayisyen. Sa se frè Marlon. M konnen kreyòl mwen on ti jan lou, men m vle w byen tande sa m gen pou di nan videyo sa pou ede le pèp ayisyen avèk enfòmasyon de la finans. Mèsi. Tit videyo a se kòman pou fè yon bidjè. Nan videyo sa m ap gen de egzanp de bidjè. De egzanp de bidjè. Premye egzanp se bidjè pou moun ki gen dèt. M ap kòmanse ekri bidjè pou moun ki gen dèt. Nan egzanp sa, m ap ba w kòman mwen menm t ap jere kòb mwen. Nan bidjè pou moun ki gen dèt. Premye bagay, pa bliye sa se yon egzanp sèlman. Men nan egzanp sa, m ap di moun sa gen chèk chak mwa ki 4000 dola. So, chèk chak mwa, si se yon moun, si se yon fanmi, yo gen yon chèk ki 4000 dola. 4000. So, kòman n ap fè yon bidjè pou moun ki touche 4000 dola? 4000. Premye bagay, si te mwen menm, m t ap retire dim. Se yon kretyen mwen ye. So, nan dim, dim se 400 dola. Premye bagay m retire se dim. Apre dim, pou mwen menm, gen kat bagay de valè. Kat bagay nan lavi m ki tèlman enpòtan. Manje, les utilitaires, kay avèk transpò. Manje, les utilitaires, kay avèk transpò. Manje, m ap jis bay sa kon egzanp. Sa pa yon lòd, se egzanp li ye. Tout moun gen sitiyasyon diferan. Ou ka voye m yon mesaj sou YouTube, ou ka ekri si ou bezwen ede w, menm jan m konn ede lòt moun. Men pou manje, lè w al nan makèt, 300 dola. Les utilitaires, 250 dola. So, 300 dola, 250 dola. Kay. Kay m peye chak mwa, 950 dola. Transpò. So, transpò, sa pou moun ki nan dèt. So, m ap bay egzanp, moun sa, li gen yon machin, li toujou gen 10,000 dola sou machin. And chak mwa, avèk machin sa, l ap peye 400 dola. So, sa se yon egzanp. So, 400 dola moun sa ap peye, 400 dola. And then li gen gaz pou li al travay. M ap bay egzanp sa, chak semèn, li depanse 50 dola sou gaz. So, si gen yon mwa ki gen 5 semèn, l ap depanse 250. Se sa m ap mete chak mwa pou li depanse, pou li planifye 205 dola, 250 dola. And dènye, se asirans. Asirans li konn peye 200 dola chak mwa pou asirans. And then, dènye, se antretyen kay la. Sa se maintenance li fè nan kay la. Chak mwa, m ap jis di li met 200 dola. Paske ou pa toujou gen maintenance sou kay. Men si ou gen kòb ou te mete, si ou gen kòb ou te mete, 200 dola ap grandi and ou prè pou lè yon bagay rive. So, sa se bagay ki enpòtan. Tout sa yo, 2950 dola. Kounye a, avèk rès dèt, paske nou te mete yon dèt, sa se machin ki la. Se yon dèt li ye. Lè ou fin peye machin, dèt sa soti. So, nan debt kounya, debt. Premye debt li gen, kat kredi. So, m ap di moun sa gen yon kat kredi ki gen 3000 dola li dwe yo. 3000 dola li dwe sou kat kredi. Chak mwa li peye 100 dola. 100 dola sou li, li peye chak mwa. Lòt bagay, se prè elèv. Li te al lekòl, li prete lajan, kounya li gen 30 000 dola li dwe pou prè elèv. So, chak mwa, moun sa peye 400 dola. 400. Prè elèv. So, yo de, se 50 dola. 50 dola ou mete ansanm avèk 2950, li rive 2450 dola. So, 2450. And dènye, se yon nonm li ye, ou vle depanse kòb, ale yon kote chak mwa, m ap met kòb pou aktivite. Aktivite, chak mwa, m ap di li depanse 150 dola. 150 dola chak mwa pou aktivite. So, sa di kòb la li gen ki rete, se 400 dola. Paske lè li gen aktivite, li mete ansanm avèk 2450 dola, sa di li gen, oh, 3450. Padon mwen, 3450, sa di li gen 3600 dola. Padon mwen. So, 2950, ou mete l ansanm avèk 5000 dola, 3450. 3450 mete ansanm avèk 150, sa rive 3600 dola, ki rete 400 dola nan 4000 dola li touche chak mwa. And sa apre tax, apre tout bagay sa, se chèk li al lakay avèk 4000 dola. Se egzanp sa m ap bay. Pou moun ki gen dèt. Sa se yon egzanp pou moun ki gen dèt. So, li gen 400 dola ki rete. Sa l ap fè avèk 400 dola? Si li pa gen fon de ijans, l ap kòmanse chak mwa met kòb sa nan fon de ijans pou li rive 1000 dola. Menm bagay m di w nan 8 etap. Lè li rive 1000 dola, sa l ap fè avèk 1000 dola sa, li kenbe yon kote, si yon bagay tèlman, yon sitiyasyon ki tèlman gen ijans ladan l, li ka itilize kòb sa. And then apre sa, li toujou gen 400 dola k ap rive, li kòmanse peye kat kredi ki sèlman gen 3000 dola sou li. And then lè li fin peye kat kredi, kounye a kat kredi li te konn peye 100 dola avèk 400 dola, li met nan machin ki 10 000 dola. Lè li fin peye machin nan, li fin peye prè elèv. Sa se premye egzanp moun, pou moun ki gen dèt. Pou gade byen, premye egzanp, si ou vle pran foto, pran l kounye a, m ap kenbe l, men m ap fè dezyèm egzanp. Ok. Dezyèm egzanp, se pou moun ki pa gen dèt. So, m ap di egzanp sa, BJ, se pou moun ki pa gen dèt. So, egzanp sa, se yon egzanp diferan. And then kòb li touche chak mwa, se kòb diferan, men sa se egzanp m ap bay. Sa pa di ou menm ou gen pou fè sa yo menm jan m ekri. Tout moun gen sitiyasyon pa yo, tout moun pa peye menm kòb pou machin, tout moun pa peye menm kòb pou kay. Se rezon sa, si ou vle voye m yon mesaj, m te gen yon zanmi vandredi pase, li rele m, nou planifye, m gen lòt zanmi ki te rankontre avè m nan dimanch, nou chita, nou pale, nou gen lòt zanmi mwen menm m ap prepare apre m fè videyo sa pou al chita avè l, paske li di, man, m gen yon sitiyasyon de kòb, m pa konnen kòman pou jere l. And then m ap chita avè l apre m fin fè videyo sa. So, bidjè pou moun ki pa gen dèt. Sa se dezyèm egzanp. So, chèk pou moun sa. So, chèk chak mwa se 3000 dola. 3000 dola. So, ankò, mwen menm se yon kretyen, premye bagay m retire se dim. Paske Bondye beni m anpil, m gen pou ba li dim, menm jan li di nan Malachi, chapitre 3, vèsè 8 a 10. Padon mwen, kreyòl mwen on ti jan lou. Men, ou ka gade nan Bib la, ou ka li li, e li gen lòt kote nan Bib ki pale de dim. Men mwen menm, m fidèl avèk Bondye akoz de tout bagay li fè pou mwen. So, dim 300 dola, manje, makèt pou moun sa, m ap bay egzanp, 250 dola. So, 250 dola. And then, les utilitaires. Les utilitaires pou moun sa, se 200 dola chak mwa. Kay. Kòb li konn peye pou kay li, di 700 dola chak mwa. And then, transpò. Paske m te di w, kat bagay ki tèlman enpòtan, se manje, les utilités, kay ak transpò. Men moun sa, li pa gen dèt, paske li pa, li achte, machin li fin peye, so, pou gaz, m ap bay egzanp, l ap depanse 40 dola chak semèn. So, nan 5 semèn, l ap depanse 200 dola. Asirans. Asirans. 180 dola chak mwa. And then, ou pa, li menm, li pa gen kòb pou li peye chak mwa pou machin, men si li gen antretyen nan machin ki bezwen, m ap just mete 150 dola chak mwa, lè li bezwen chanje lwil, lè li bezwen chanje kawoutchou, lè li bezwen fè yon bagay, yon bagay li bezwen ranje anndan machin nan, li ka just, li gen kòb la ki te deja grandi kòb la, and li ka just pran nan kòb sa and then peye pou fikse l. Se sa li ka fè. And antretyen kay. Si w ap lwe yon kay, yon apatman, kote konsa, mèt kay la ap fikse, men si se kay pa w, m prefere ou mete kòb yon kote pou antretyen. So, pou lè ou gen maintenance pou fikse nan kay la. 200 dola chak mwa. 200 dola ou just mete yon kote chak mwa. So, sa se kat ki tèlman enpòtan. Kat, manje, les utilités, kay, transpò, ki tèlman enpòtan. Kounye a ou te itilize sa, kounye a ou fè sa ou gen pou fè avèk kòb sa, ou gen ki rete retrèt la. Sa di, nan anglè, yo rele retirement. Ou gen yon 401k, 403b, yon IRA, tout bagay sa yo. Mwen menm, m prefere ou mete 15% ladan. 15% 3000 se 450 dola chak mwa. Lè ou vin granmoun, laj 60 yo, ou pa vle travay ankò, kòb sa te deja grandi pou ou viv. Se sa ou vle fè. And then chak mwa, aktivite pou moun sa. Aktivite chak mwa. N ap di 100 20 dola. So, nan tout sa, lè yo kalkile l, se 2750 dola. Nan tout sa, lè yo kalkile 2750 dola, ki rete, sa ki rete, se 2050 dola. Si ou gen pou fin peye kay la, si l ap toujou peye nan kay, pou kay li, si l ap toujou peye pou kay la, 700 dola, li gen 4 ane, 10 ane ki rete, met plis kòb sou kay la, ou ka fè sa. Si ou fin peye kay la deja, kounye a ou gen kòb sa, ou ka met plis nan retrèt la, ou ou ka met plis nan aktivite, fè yon vakans, ou ou ka bay, ede moun, bay. Ou ka bay Bondye yon ofrann avèk kòb sa. Sa se kòb ou gen ki rete, ou ka fè sa ou vle fè avèk kòb paske ou pa gen dèt. Ou pa gen dèt. Paske nan egzanp sa, m te deja, lè l ap fè retrèt la, sa di li deja gen fon de ijans. So li deja gen fon ijans li ki deja grandi. M ap di egzanp 10 000 dola li gen yon kote fon de ijans. Men m fè egzanp sa pou le pèp ayisyen paske m gade sou YouTube, m gade, m gade, m gade, m gade pou wè yon videyo m pa wè. So, pou nou menm ki vle konnen kòman ou ka fè yon bidjè, videyo sa di ou. So, ankò, ou gen videyo sa, ou gen egzanp sa, de egzanp sa yo, and n ap just priye Bondye beni nou tout ki gade videyo sa. Ankò, sa se Frè Marlon ki ap fè videyo sa sou bidjè pou le pèp ayisyen. Pa bliye fè senskripsyon sou paj sa pou jwenn plis enfòmasyon ki ap benefisye pou ou.